Fè ki lesansyèl, just divòse avèk fi a menn. Menm ke divòs la li pa biblik, men ou oblije divòse avèk fi a. Ou pa ka ou just konsa w ap dòmi nan otèl, kounya si yon bagay rive w, kiyès k ap, kote y ap konnen pou y ale? M gen telefòn. Ou gen telefòn. Ou gen, e pandan m la m wè w, w ap di m ou gen telefòn? Bon, ou pa janm rele m. Ok, ban m di w bagay, gen de bagay k ap pase, e pa mwen pou rele w pou m di w sa, ou konn sa? W ap rele m, w ap di a sista, men tèl bagay k ap pase, omwen ou menm lakay mwen w ta vini. W ap dòmi nan otèl, w ap peye lajan chak jou. Paske ou gentan gen twòp lajan pou w ap depanse chak jou. Men non, si w te bezwen konnen, ou te ka rele m. Pa gen okenn fòk si m te bezwen konnen, m pa konnen. Se ou k mete m alèz. Ou gen plizyè semèn deyò, w ap dòmi nan otèl, e ou k pou rele m ou di a sista, men tèl bagay k ap pase nan relasyon, men m pa konprann tèl bagay. Epi mwen, m ap di w, men kòman m ka ede w, men kòman m ka ede w? Menm avèk fi a, m te ka al pale m wè si m a jere kèk bagay. Ou pa di m anyen, w ap vin di m, oh, w ap dòmi nan otèl, w ap sesi, w ap sela. Kòman m ta fè konnen si w pa t di m? Moun sa yo pa pran konsèy nan men. Antouka, baz. Sa w konte fè menm? W ap divòse avèk fi a oubyen m pa konnen? E fò ou pa ka ret nan lari a chak jou menm. Dayè peyi a yon vye peyi pa bon, chak jou w ap chèche yon moun ou pa jwenn li. Kounya kiyès m pral rele? Pou m lè m pa wè m pa janm tande w. W ap di telefòn sesi, telefòn sela. E kounya se vòlè telefòn. Kote m ap jwenn ou? Ok, ide w lan pa mal non, men pa kont m ap panse sou sa. M ta swete sa, pa gen pwoblèm. Sa w ap fè la, m p ap twò rete non. La pa gen pwoblèm, nou la m ap tann yon moun la, ok. Ki moun sa? Fò w pa ret nan lari an twòp wi. Ya, ou konnen, fò m jere aktivite pa m paske m wè ke peyi a bloke, fò m regle bagay pa m tou. Ebyen ok sis. Dakò baby.